Enfòmasyon madam mesye, plizyè sòlda FADH, ki sinifi lame Dayiti, rive fè vrèl pou peyi san chapo. Humm! E plizyè lòt rive blese trè grav nan yon gwo atak nan komin Kenskòf pa mesye dam Viv Ansanm yo. Humm! E atak sa te rive fèt, selon enfòmasyon, se pandan sòlda FADH yo ta pral pote ranfò e yo te twouve yo nan yon pikòp. Madam, mesye, gade sou ekran w lan byen. Humm! Nou pral fè w wè videyo yo. Nou mande w chita. Yon gwo tansyon rive eklate nan Wanament avèk plizyè ajan bsap ki tire aradetè anndan komisarya a. Alò se pou yo kapab pwoteste kont yon kòlèg bsap ki rive entèpele sou yon manda de yon kabinè enstriksyon. Kòlèg bsap yo tèlman fache, pa gen moun ki kapab kenbe yo, yo dedouble. Bagay yo pa dous madam mesye. Peyi Dayiti riske rive plonje nan yon nouvèl peniri pou gaz. E nan jou k ap vini la yo, madam mesye, bagay la pral konplike. Alò manman pitit se mare vant. E tout moun konnen dosye gaz la ann Ayiti se pa bagay ki piti. E fason transpò yo vin ap monte la, anpil moun santi bagay la pa bon pou yo. Paske ou soti la rive la, fò gen yon pakèt kòb. Ale retou, hum, bagay la pa dous. Yon lòt kote, madam mesye, Jeff Louis ki se ansyen jwè seleksyon nasyonal la, ki se jwè AS Mirbalè, li rive lanse yon apèl bay tout mesye dam Viv Ansanm yo nan yon videyo. Alò li rive poste sou rezo sosyo yo. Li mande avèk mesye dam yo pou yo kapab fè dyalòg ak rekonsilyasyon pou sove kominote a. Paske bagay la pa dous, li vrèman konplike. Pèp la nan lari. Humm! Wi madam mesye, li mande pou mesye dam yo tande l. Paske sitiyasyon pa bon pou pèp la. Madam mesye, ou pat mande n koze. Men se nou menm ki vin enfòme w. Nou mande w chèche yon chèz, rale l chita. Nou pral kapab ba w plis detay e fè w wè sòlda FADH yo nan sekans videyo a, kote yo rive blese. Si w fenk tonbe sou chanèl la, n ap enfòme w ou sou l'actualité dans le monde. N ap mande w silvouplè ankouraje travay la. Yon fason pandan w ap abòne avèk paj la. Si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon an mete l sou tout pou pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo paske koze yo vrèman anpil. Hum! Jan nou te anonse w sa, madam, mesye, jodi a ki se 20 avril 2025 lan, nan yon gwo atak ki te rive mennen nan komin Kenskòf, anviwon 3 sòlda FADH, nou kapab di lame Dayiti, pou kapab pi byen konprann, rive fè vrèl pou peyi san chapo. E 3 lòt rive blese trè grav. Madam, mesye, koze yo pa piti. E selon enfòmasyon, madam, mesye, sòlda FADH sa yo, se ranfò yo ta pral pote. Alò yo te twouve yo nan yon pikòp ki pa vrèman blende. Oubyen nou kapab di ki pa blende. Ebyen madam mesye, sa te fini trè mal pou yo. E trè rapid madam mesye, an nou kapab gade nan sekans videyo a, kòman sòlda FADH yo, yo twouve yo. An nou kapab swiv ansanm. E n ap tou di w tou, gen videyo w pa ka wè, yo grav. Ou konprann? Chèz sa, mete sou el. Vwala madam mesye, jan w sot gade l nan sekans videyo a, ebyen se konsa, sòlda FADH yo, yo rive fè vrèl pou peyi san chapo, jodi a ki se 20 avril 2025 lan. Yo te la yo pa la ankò, y ale. Nan Wanament, koze yo pa piti, piske te gen yon gwo tansyon ki te rive eklate avèk mesye Bsap yo. E yo te tèlman fache de sa k rive pase la, ebyen, yo te rive tire anndan komisarya a a ra de tè. Alò pou yon kòlèg yo, yo te rive mete yon manda dèyè l. Lapolis pa bò kote pa l te rive arete l. E mesye yo, jiskaprezan, yo poko sou bese tansyon an, piske gen yon frè yo ki an difikilte. Ebyen, yo vle retwouve frè a. E madam mesye, se pa plizyè fwa gen gwo lese fwape ant lapolis avèk mesye ajan Bsap yo. Selon enfòmasyon madam mesye, peyi Dayiti riske rive plonje nan yon nouvèl peniri pou gaz. Alò nou konnen gaz pa vrèman ka rantre, ebyen anpil pwodwi ya pral monte e kous machin a pral monte. Sa vle di, nan jou k ap vini la yo madam mesye, manman pitit se mare vant. Paske bagay yo pa pral dous. Selon enfòmasyon madam mesye, genyen yon ijans sekiritè pou Plato Santral. Selon SPNH 17, gen yon alèt sou yon risk denvazyon nan Ench, nan Beladè e Laskawobas pa mesye dam Viv Ansanm yo. Humm! Ebyen sendika a, li rive reklame yon ripòs imedyat pou kapab pwoteje Plato Santral. Paske jan mesye yo ap prale la, bagay la pa piti. Sa vle di sa k ka priye, priye. Paske lè ou nan kouri agoch, ou nan kouri adwat, lespri ou pa anpè, non, bagay la pa bon. Madam, mesye, humm! Yon lòt kote, madam, mesye, Jeff Louis ki se ansyen jwè seleksyon nasyonal la e ki se jwè AS Mirbalè, li rive lanse yon apèl bay tout mesye dam Viv Ansanm yo nan yon videyo li rive poste sou rezo sosyo yo pou l kapab mande avèk mesye yo Dyalòg ak rekonsilyasyon pou sove kominote a. Paske pèp la santi l twouve l nan yon sitiyasyon li pa kapab ankò. Yo pa vrèman konnen kisa pou yo fè. Viv ansanm, pèp Mirbalè, nan non pa m, Jeff Louis, ansyen jwè AS Mirbalè ak seleksyon nasyonal Dayiti, mwen sòti nan silans mwen pou mwen mande lapè antre Ayisyen ak Ayisyen, antre Viv ansanm ak moun Mirbalè. Mesye Viv ansanm yo, se avèk kè kontan mwen konn ap leve drapo peyi m, fè kè tout Ayisyen kontan. M pa kwè jounen jodi a se avèk kè kontan n ap leve zam pou n brize kè m. Kote m ye a m pa alèz, m ap mal dòmi. Mwen vin mande nou lapè, rekonsilyasyon. Mèsi. Viv Ayiti, viv seleksyon nasyonal Dayiti. Ebyen, pèp la ap soufri. Li mande pou mesye yo pou yo wè kòman yo kapab itilize sa k rele dyalòg la. Paske mesye dam sa yo, yo pa gen limit. Pèsonn pa ka ba yo defi, tout sa yo di y ap fè, yo prèske fè l madam mesye. De tout fason nou menm nou la pou n kapab enfòme w. N ap mande w rete konekte avèk nou, n ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.